Bondye mèsi pou souf de vi li ban nou, pou lavi li ban nou. Nou di Bondye mèsi pou jan l enspire nan lavi nou. M di Bondye mèsi paske l te chwazi m pou l mete m nan levanjil e pou l ouvri zye m sou lapawòl, pou l ban m yon zye espirityèl sou lapawòl. M di Bondye mèsi pou fanmi li ban m nan levanjil. M di Bondye mèsi pou ministè ke li ban mwen nan levanjil. E se yon kontantman pou mwen jodi a pou m pale avèk pèp Bondye a e atravè levanjil Bondye ban mwen e pa mwayen de kominikasyon, pa revelasyon, pa sonj, pa de revelasyon, pa de vizyon e ke Dye ban mwen pou m pale ak pèp la, sitou sou jan pèp ap adore Bondye e jan anpil moun pran levanjil la. Se pa jan Dye bay levanjil la, gen moun ki fè sa yo vle fè anndan levanjil la, men se jan Bondye vle pou n fè levanjil la, se konsa pou n fè l. Non pa mwen se pastè Jean Louis Frise, se zanmi nou, se moun Pòdepè Nòdwès, mwen ap viv Sendomeng, lè m di Sendomeng se Repiblik Dominikana, Santo Domingo, epi Este. Autopista San Isidro, Prado Oriental, se la m ap viv, nan kapital, ak tout fanmi mwen. Mwen jodi a mwen deside fè yon ti pale avèk nou sou jan pwogram legliz yo ye, jan adorasyon yo ye, jan moun yo ap fonksyone legliz yo. Premyeman, anpil moun yo plis renmen chante, danse, men yo pa renmen lapawòl. Anpil moun renmen lè gen gwo lwanj, gwo bri, men yo pa renmen adorasyon. Anpil moun renmen fè lapriyè, gwo bri, gwo lapriyè, men yo pa renmen priye nan kè yo. Sa k plis enpòtan yo, se yo lòm pa bay valè, pa bay enpòtans. Poutan Bondye ap chèche lè kè w dispoze, lè lespri w dispoze, lè lespri w ap lapriyè, lè anndan kè w ap lapriyè, pou lapriyè anndan w konnen pou l soti deyò kounye a. Lè w gen pouse pa lespri pandan w ap lapriyè an sekrètman epi Bondye ba w pouse pou w lapriyè fò, lapriyè sa gen fon, li gen baz. Men si m tonbe priye konsa, si anndan m pa konekte, lespri m pa konekte, m ap lapriyè. Men m p ap santi m byen lapriyè. Men lè m ap lapriyè, lespri m konekte avèk Bondye, m ap byen lapriyè. Lapriyè se fò ke w byen mete w pou byen dispoze pou lapriyè. Adorasyon, fò w mete w byen dispoze pou adore Bondye. Sa vle di, se pa tout moun ki ka adore Bondye. Men tout moun ka bay Bondye louwanj. M vle tout moun konn kòman pou y adore Senyè a. Jodi a gen anpil moun, yo fè pwogram, yo di pwogram Bondye. Epoutan se pa pwogram Bondye, se pwogram pa yo. M konn wè m gade legliz yo. Se pa de atis k ap chante legliz yo. Wi atis yo ap chante se vre, men fò nou pa bliye lapawòl. Vedèt yo ap chante se vre, fò nou pa bliye lapawòl. Se vre gen pwogram mizikal, fò nou pa bliye lapawòl. Nou pran tout tan legliz la nan chante, nan danse, epi legliz la mwens lapawòl. Epoutan, se lapawòl ak lapriyè, adorasyon ki kenbe legliz la. Lapawòl vle di ansèyman ki kenbe legliz la. Jodi a, anpil moun, lè m di se anpil la, paske se tout legliz lokal yo m wè ki gen koutim sa, sitou lè dimanch maten, dimanch swa, lè sèvis ap fèt, yo bay plis tan pou lekòl di dimanch, yo bay plis tan pou yo chante, epi mesaj Bondye a pa jwenn tan pou l preche. Nou vle jwenn tan. Lè yon atis ap chante, tout moun kontan, yo fete. Men se lapawòl, tout moun boude, yo pa ka boude ak lapawòl. Lapawòl se lavi. Premye bagay m vle pale sou li ki ekstrèmman enpòtan ankò, se lè n ap adore yo, gon lè pou adore, gon lè pou pa adore. Gon lè pou bay Bondye lwanj, gon lè se nan sanktifikasyon pou rete. E gon lè se lavi w menm pou chanje, pou pirifye lavi w, pou pran konsyans, pou gade eta w, pou desann, pou al soumèt, pou al gen soumisyon devan Bondye. Jodi a, nou pa kite Bondye mennen nou, se nou mennen tèt pa nou nan levanjil. Mwen vle tout moun k ap gade m jodi a pou n konnen Dye vle se yon enstriman pou li. Dye vle ou se yon zouti pou li. Dye vle ou se yon adoratè oubyen yon adoratris pou li. Men, Si w pa mete w nan yon pozisyon pou Bondye jwenn ou, pou w adore Bondye tout bon vre, w ap mal adore Bondye. E mwen wè tout moun, lè gen yon pwogram, lè gen yon konsè, tout moun di, mwen pral adore, mwen pral chante. Non, ou pral chante, ou pral fè fèt, ou pral nan konsè, ou pral fè fèt, ou pa nan lapawòl. Paske atis la, li pa pran priye, li pa vin preche. Li vin danse avè w, li vin chante avè w. Aprè tout moun nou plis renmen konsè, fè chante danse, men nou pa renmen lapawòl. Wi, verite sa ou pa ka kache. Li pa fè tout moun byen, men se byen, se pou ou menm pou w ka konn lapawòl. Se lapawòl k ap mennen w nan syèl, lapawòl k ap mennen w vin jwenn Bondye, lapawòl k ap chanje vi w, lapawòl k ap transfòme w, e pa lapawòl w ap transfòme pou w al nan syèl. Jodi a, èske nou ka rete san lapawòl? Fòk nou konn lapawòl. Dye vle fòme pèp li a pa lapawòl. Sa vle ke legliz n ap jere pou Bondye, nou chita nan ansèyman lapawòl pou la konn lapawòl. Sa vle lè nou nan pa lapawòl, te gon fos doktrin, te vle chante danse ponpe, lè w vin genyen l, ou son pwoblèm pou ou, ou p ap ka jwenn li paske li pa t nan lapawòl. Se anpil lapriyè, anpil ansèyman pou nou vin jwenn moun sa pou vin jwenn lapawòl. Mwen vle pèp Bondye a konn lapawòl, konn adore Bondye, epi konn bay Bondye louwanj, epi renmen Bondye ak tout kè yo, epi konn kòman pou yo sèvi Bondye tout bon ak tout kè yo. Èske ou menm k ap tande, èske w se yon adoratè? Èske w se yon adoratris pou Senyè a? Èske w mete w apa? Mwen ta renmen w ansanm avèk mwen. Chonje, nou se yon moun ki te pèdi nan mond lan. Dye pran pou vin adore l. M pa ka konn adore Bondye si Bondye pa jwenn mwen. Si m pa mete m disponib, m pa ka jwenn Senyè a. Se sa fè nou menm tou, mete nou disponib pou nou ka jwenn pou nou ka adore Senyè a. Lè w ap adore Senyè a, li bon. Adore Bondye li bon. Dye bezwen nou adore. E m ap tann tout moun ki renmen adore yo. M ap tann kesyon nan men nou tou. Nou mèt ekri m sou WhatsApp, ekri m sou Facebook, ekri m sou YouTube, ekri m sou Gmail, ekri m sou Hotmail. N ap jwenn mwen. M ap pran tan, m ap fè nou repons tou. Email mwen se vajekfilm a commercial gmail.com vajekfilm a commercial gmail.com. M espere ou menm ou ka ekri mwen oubyen vajekfilm a commercial hotmail.com ou ka ekri mwen. E sou Facebook, ou mete Pastè Jean Louis Milfriz, w ap jwenn mwen. Ou mete Jean Louis Milfriz, w ap jwenn mwen. Sou YouTube, ou mete Pastè Jean Louis Milfriz, w ap jwenn mwen. E si w bezwen plis enfòmasyon de mwen menm, ekri Vajek Film. W ap jwenn tout enfòmasyon de mwen plis toujou. Vajek Film nan, Vajek la vle di, se film nan se, nou se yon pati ki kapab jwe film e pelikola. Film oubyen pelikola pou moun k ap gade. Paske nou vle adore de tout fason. Mèsi dèske w t ap tande mwen avèk atansyon. Mèsi paske ou vle adore Senyè a. E pa nan teyat, pa nan blag, men ou se yon adoratè, ou se yon adoratris. Mwen gen pou m chita avè l de pwen enpòtan la. E tout moun ki enterese, m gen pwen enpòtan m pral pataje avèk nou sou adorasyon e louwanj. De pwen sa yo, adorasyon e louwanj. Mwen tann mwen, m ap tounen kounye a la pou m adore avèk nou e sou adorasyon avèk louwanj. Mèsi, a chak 24 pou tout moun. Yon nonm te plante yon jaden rezen. Li te bay moun li an de mwatye. Apre sa, l soti, l fè yon bann tan deyò. Lè jou rekòt la rive, li voye yon sèvitè kote travayè yo pou resevwa de yo pòsyon rekòt pa li. Men yo te bat sèvitè a e retounen l san anyen. E li te voye yon lòt sèvitè. Yo bat li byen bat, yo fè l pase anpil mizè, e yo fè l tounen san anyen. Mèt jaden an voye yon twazyèm sèvitè. Yo bat li tou, e yo mete l deyò nan jaden an. Mèt jaden an di, Kounye a, kisa m dwe fè? M a voye pwòp pitit gason pa m. se siman y a respekte li. Men lè travayè yo wè l ap vini, yo di antre yo, Men pitit mèt jaden an. Annou tiye li, konsa tout jaden an va rete pou nou. Di n plis, Senyè. Yo mete l deyò nan jaden an e yo tiye li. Kounye a, kisa mèt jaden an va fè ak travayè sa yo? L a vini, l va tiye yo tout e bay lòt moun jaden an pou travay. Kisa pawòl sa a vle di? Wòch ke yo te jete kòm etan san valè, devni wòch ki pi enpòtan nan kay la. Si yon moun tonbe sou wòch sa a, l ap kraze an moso. E si wòch sa a tonbe sou yon moun, l ap redui an pousyè. Mèt, nou konnen tout sa w di ak tout sa w montre se verite. Nou konnen ou pa gade sou aparans moun, men ou montre chemen Bondye a jan l ye a. Di nou, èske se kont lalwa pou n peye taks bay lanperè Seza, wi ou non? Atansyon, Senyè, l ap eseye pyeje w. Ban m yon 50 santim. Pòtre e non ki moun ki ladan l? Ebyen, bay a Seza sa ki pou Seza, e a Dye sa ki pou Bondye. Kisa w pa reponn li? Lavi o lanmò ban m Jezi pa gen anyen pou fè m kite l se nan li k gen lavi. Si w wè lemonn te gen afè se la m te ye mwen ta jwenn li koulye a santi m byen kite m la. Deyò a pa gen anyen se ladan mwen te ye èske w wè se menm bagay. Lè m rankontre Jezi, yon bon zanmi tankou Jezi, m pa wè rezon pou m pa sèvi l. Fò m lage kò m nan men l, je fèmen. Si w wè jodi a m ap chante, se gras Bondye k mete m sou moun, s on moun fini m te ye. Lè m rankontre avèk Jezi, li kraze m epi li refè m. Depi lè sa m chanje, men mwen. Deyò a pa gen anyen, se ladan mwen te. Èske w wè se menm bagay? Lè m rankontre Jezi, yon bon zanmi tankou Jezi, m pa wè rezon pou m pa sèvi l. Fò m lage kò m nan men l, je fèmen. Si w wè jodi a m ap chante, e pa mwen ki ta dwe chante. Se Bondye ki fè sa pou mwen. Sa m pral pale de adorasyon. Si w wè m restore, se Bondye ki fè sa pou mwen. Si w wè Kris ap viv nan mwen, se Bondye ki fè sa pou mwen. E se yon chan mwen te ekri depi an 2001. M jwe jan dènye refren an, m kite premye, m kite dezyèm, m kite twazyèm refren an. Nou konprann? Byen manje, byen bwè, byen mennen. Se lolo sa t ap lo pou l manje w. M pa chante yo. Ou konprann? Èske w gen lide pou retounen san w ta nan kò? M pa chante refren sa yo, mwen konsève yo. Paske m vle pale w de adorasyon. Yon moun ki chanje dwe adore Bondye. Yon moun ki sove dwe adore Bondye. E yon moun Dye fè gras, li dwe adore Bondye. Paske se pa tout moun ki jwenn gras, men se Bondye fè moun jwenn gras. Jodi a se gras sa fè m ap viv jodi a, fè m ka chante. Paske m se yon moun ki te misik, m pa t ap ka konn kòman m adore. M se yon moun ki t ap viv nan chanpwèl, nan bizango. Kote m t ap viv nan lòj, kote m ta gen tan m adore Bondye. Kote m t ap viv nan pouvwa, nan leta, nan gouvènman, kote m ta pa jwenn tan m adore Senyè a. Men jodi a Dye fè m se yon. Nan tèt, tounen yon dyab nan tèt mwen, gad sou mwen, pwen sou mwen, m ap disparèt, m ap envizib, pa gen tan m adore. Se sa jodi a m pran ti tan pou m pale de adorasyon. Kòman l bon, kòman l dous, kòman li enpòtan pou moun adore Senyè a. Mwen sè e frè mwen, zanmi m dan le Senyè. Nou se sè, nou se frè an Kris. Ou menm tou ki poko an Kris tou, m kontan pou w antre nan fanmi Kris la pou w ka vin adore Senyè a. Paske gen yon sèl vrè Dye, se Jezi de Nazarèt. Li merite pou n adore l. E se li menm ki ka mete m la pou m adore, paske m t on moun fini. Mwen kontan pou nou fè swit sa, pou nou pale de adorasyon e louwanj. Lè yon moun ap adore, lè yon moun dispoze pou l adore, Lè yon moun konsakre l pou l adore. Lè yon moun gen tan pou l adore. Lè yon moun mete tan an pratik pou l adore, lè yon moun dispoze l pou l adore, se pa menm bagay avèk yon moun ki antre vin adore senp konsa. Yon moun k ap adore Bondye, depi lakay li, lè l ap soti, li nan pran preparasyon, li konnen li pral adore Bondye. Li fè yon preparasyon pou l adore. Depi nan mezon l, li kòmanse adore. Ay, nan wout la, lespri l sou adorasyon. Lè l antre legliz la, li pa vin jwe, li vin adore Bondye. E sa fè ke premye moun ki mete, ki dwe mete l an preparasyon, ki dwe mete l apa pou l adore, se dirijan k ap vin adore avèk moun nan sèvis la. Li dwe gentan prepare l, li dwe gentan pran jenou l, li dwe gentan konsilte Bondye nan de kan Bondye bay de kantik espesyal. Paske li pa pran chan mete chan, pran chan mete chan, chante chan, chante, men se Dye pou bay de kantik enspirasyon pou al touche asanble a. Anben, pandan dirijan gentan mete l apa pou l vin adore, anben, predikatè k pral preche a tou, anben, li gentan mete l apa, li gentan chèche Bondye, chèche lapawòl, Bondye konvenk li pa lapawòl, Bondye touche l pa lapawòl, Bondye antre l, Bondye foure l nan dan lapawòl, anben, lè l jwenn dirijan sa k ap adore nan asanble a, anben, li fè yon sèl ak dirijan kounye a. Lè l pral preche, w ap santi adorasyon ki te fèt la, ou vin jwenn li ankò anndan mesaj la. E sa vle di ke moun ki pral adore a, Fòk nou mete nou apa pou n adore Senyè a. Fò w fè yon preparasyon. Tout moun ki manm legliz la k pral adore yo, tout moun ki fidèl, tout moun ki vizitè legliz la. Alò, vizitè yo pa vizitè paske depi moun nan asepte Kris, li pa vizitè, li vin legliz, li vin adore Bondye nan legliz Senyè a. Pandan l vin adore, enben, li dwe konnen li vin adore Senyè a. Men, bon, gen moun ki vin adore. Ban m fè yon ti kalkil la ki enpòtan anpil. Gen moun ki vin adore, lè l vini, l ap chat nan telefòn. Bon, l ap ekri SMS. L ap gade videyo, l ap gade imaj, l ap gade fim. L ap pran apèl telefòn e di l ap adore. L ap manyen chiklèt nan bouch li, sirèt nan bouch li, l ap manyen bonbon, l ap bwè, epi l ap chante, l ap adore Senyè a. Non. Ou vin pase yon tan, ou vin distrè w, ou vin pase yon tan, ou pa vin adore. Gen moun k ap adore, epi se lè sa l ap jwe ak yon timoun. Lè sa l ap pale ak yon zanmi. Lè sa l gen yon blag pou l te bay. L al chonje yon moun ki te pase konn ap rakonte yon lòt istwa ki te pase konn e vin adore Senyè a. Men yon moun ki konn adore, yon moun ki renmen adore, yon moun ki vle adore, yon moun k ap adore, li pa nenpòt moun. Se yon moun depi li antre kay Bondye, li konn li vin adore Senyè a. Sa fè ke moun ki renmen adore a, moun ki konn adore Bondye a, depi l antre nan sèvis la, li wè pa gen bon adorasyon, li santi l pa beni. L ale, li santi l pa byen dispoze, paske li te vin adore, li pa jwenn yon adorasyon pou l adore. Men gen moun, menm si li pa al adore, depi li jwenn louwanj, li byen, paske louwanj se fè bri, se fè bank. Louwanj se danse, ponpe, vòltije. Men adorasyon, se lespri Bondye w atire. Adorasyon, se lespri w ka atire nan Bondye. Lespri w ak Bondye fè yon sèl, sa vle di sa ke li vle pou n adore l an espri e an verite. Nan Jan chapitre 4, le vèsè 24, adore Bondye an espri e an verite. Bondye vle, se lespri w ap adore. Lè n ap adore, anndan adorasyon, moun konn ap kriye. Anndan adorasyon, malad ap geri. Bwate ap mache nan adorasyon. Sa se Dye prezan, pouvwa Bondye, moun ap ranpli anndan adorasyon. Anndan adorasyon, moun ap touche anndan adorasyon. Yon kantik moun ap adore li pa ka fini. Lè yon moun k ap adore Senyè a, gen kantik ou pran, oh, mwen te fè jou ap chante l, ou pa ka fin chante l. Men, lè nou p ap adore Senyè a, ou ka pran 3, 4, 5 kantik w ap chante, youn pa vo lòt. E tire chan, mete chan, e tire chan, mete chan. Pran chan, pran chan, sa ki deja pran lòt bout chan. Se pwoblèm, lè dirijan pa nan adorasyon, lespri l pa konsakre nan adorasyon, anben, pandan ap fè yon bon kantik, w ap wè li gen tan kite l lontan. Pandan ap fè yon bon priyè, pandan w pa konekte nan priyè a, li gen tan koupe priyè a lontan. An kou alelouya, an kou beni swa Letènèl, li gen tan koupe l lontan, li gen tan pran chante l lontan. Paske se lachè. Men, lè Lespri Bondye la, lè Lespri Senyè a la, menm si kantik la ka fini nan bouch mwen, men bouch ou menm li pa ka fini. Lòt moun sa li pa ka fini. Se kounye a kantik la toujou rete nan adorasyon an, toujou rete anndan legliz la. Adorasyon toujou ap fèt kounye a, tout moun ap beni nan adorasyon, paske gen yon adorasyon k ap fèt la. E chak moun ap touche pa kantik la. Avèk nou men nou dwe, premye bagay men nou dwe enstriman. Men nou, pye nou, kò nou se enstriman pou nou adore Senyè a. Men gen moun w ap wè, lè pa gen espri adorasyon nan li menm, tout e pa nan mizik. Oubyen li pa ka adore. Si l pa nan okenn mikwo, li pa ka adore. Epoutan, adoratè a, men l se enstriman, kò l se enstriman. Lè l ap adore, se zye li fèmen. Li bliye moun ki bò kote l. Li bliye bank, li bliye mizik. Paske lespri l nan adorasyon. Lè yon mizik menm, bon, pi fò toujou nan adorasyon. Mizik la vin akonpanye l, mizik la akonpanye l nan adorasyon kounye a. Li fè yon sèl ak enstriman. Yon twazyèm gwoup moun li ap adore. Moun legliz ap adore, dirijan ap adore, e mizisyen an. Mizisyen an dwe mete l nan teni de adorasyon. Paske se li k ap jwe mizik la. Ah, mizisyen an dwe fòme l. E li dwe fè repetisyon pou akò mizik la avèk dirijan pou yo ka ale ansanm. Konsi, ta dwe gen yon fòmasyon ki fèt antre dirijan avèk mizisyen yo avan menm yo vin jwe. Ta dwe gen repetisyon ki fèt menm. Poukisa? Paske dirijan k ap chante yon bò, mizisyen ap jwe yon bò. Epi pèp la yon bò. E ou konn jwenn moun nan dirijan l ap chante, epi se li k ap fè l ap fè yon solo, pèp la pa nan adorasyon ansanm avè l. Oubyen mizisyen yon bò, mizik la yon bò. Li sa pa gen adorasyon. Adorasyon se lespri pou ini ansanm. Mizisyen an jwenn adoratè oubyen adoratris la. Li jwenn moun ki dirije, k ap dirije sèvis la, k ap anime sèvis la. Li santi l beni nan kantik la. Ebyen, kantik la fè yon maryaj avèk son mizik la. Yo tonbe aplon ansanm. Epi kounye a la, pèp la menm kounye a menm antre kounye a tou ansanm ak enstriman, ansanm avèk kantik la, ansanm avèk dirijan an, l ap beni anpil. Enben, legliz la beni anpil, men m vle nou adore Senyè a. Kiyès moun ki renmen adore, k ap tande m jodi a? Kiyès moun ki konn adore k ap tande m jodi a? Mwen pa ta renmen lè nou legliz yo, n ap chante 20, 30 chan, 40 chan. Non! Yon grenn kantik, de grenn kantik twòp pou n adore, twa grenn kantik twòp pou n adore Senyè a. Nou pa menm gen anpil tan legliz yo menm. Pou yon grenn kantik pou n bay Bondye glwa. Epi, apre nou fin adore Senyè a, yes, nou ka fè louwanj. Louwanj vin apre. Louwanj se pou moun pa dòmi, lè w bay tande mesaj, ou chofe moun ak yon louwanj. Ou bay moun yon bon louwanj, ou mete l sou mouvman. Zanmi m, sa li anpil adorasyon e louwanj. M gen m pran tan pou m pale nou de adorasyon, de louwanj, e avèk biblik, avèk lapawòl. Pou nou trete avèk tèks, avèk kontèks, pou nou trete l sou adorasyon e louwanj. Bondye mande pou n adore l. Bondye mande nan tanp li a pou n adore l. Men gen moun se tan yo vin pèdi, tankou nan Matye chapit 15, wi, Matye 15, le vèsè 8, 9, gen moun ki vin pèdi tan, ki pa vin adore l, ki vin jwe, vin pale, vin bay blag, vin bay istwa. E gen moun ki vin mache legliz la, se mache pou monte desann, li pa gen plas. M kwè nan Ezayi premye vèsè 12, li di konsa ke, ki moun ki mande nou vin adore Senyè a pou n ap fè tout ale vini sa yo nan kout tanp mwen an, nan kay mwen an, ki mande ap fè ale vini sa yo? Epi mwen vin adore Senyè a, li pa gen plas legliz la. Nou dwe gen plas pou n chita, pou n adore Senyè a. Si m kanpe, m ap adore, m adore. Si m chita, m ap adore, m ap adore. E lè adorasyon nan sanm, m pa ka chita. Yes, men si m te chita pou mwen chante chita, m pap ka rete paske Sentespri a pral touche m, kantik la pral touche m, m ap kanpe kanmenm pou m kanpe. Se rete m ap rete m ap adore, rete m ka rete m ap mache, rete m ka rete m ap danse paske m pap ka kenbe kò m paske adorasyon ap rete nan san m. Sa vle ke moun k ap adore a, li ret nan lespri l, li ret nan menm. Adorasyon gou anpil. Adorasyon tankou se yon siwo li ye, tankou se yon sik li ye, tankou se yon lèt li ye, se yon vitamin. Epi sa vle ke an nou pran l. An nou pran adorasyon, bay Dye desann, Dye pran plezi nan adorasyon. Èske ou menm pastè, ou menm evanjelis, predikatè, èske ou renmen adore Senyè a? E pa chante non, e pa chante gade yon woche k ap bay dlo non, e pa chante non, adorasyon. Hein? Bon si n ta pran yon grenn kèk kantik pou n chante Bondye, bay Bondye non adorasyon, m mèt ta fè jounen avè l nou pa ka fini. Hein? Men si m ta di m ap pran yon grenn kantik pou n bay Bondye glwa pandan w lakay ou. Sans inquiétude sous son manteau de grâce, au ciel, chemin vers la route prendre ma place. On kantik adorasyon. Hein? Quand un sombre nuage voile ton chemin, pourquoi craindre l'orage? Jésus tient ta main. Et les pluies de tristesse. Wè, ou santi w ap adore, hein? Mezanmi, li enpòtan anpil. Avec ce Sauveur bien-aimé, je vais demeurer constamment. Il change l'hiver en été, l'automne est un nouveau printemps. Lè w pa di sa w ap adore Senyè a, ou moun ki konn adore, ou santi w ap adore. Eh, bon, bon, moutre nou kantik pou moun ka adore Senyè a. 23 fransè. 23 fransè, Chant d'Espérance. Mezanmi, se pa ti bagay piti non. Hein? Béni soit jour où je fais choix de Jésus. Pour maître. Ou konn kantik sa tèlman l bèl. Béni soit le jour où j'ai fait choix de Jésus pour maître. Je vais célébrer. Konsi ou santi legliz la ap adore. Ou santi legliz la pral adore. Gen kantik ou pran, ou mete legliz la nan anbyans, ou mete nan adorasyon. Gen kantik ou touche nan legliz la, legliz la ap mouvmante. Sentespri ap mouvmante, Sentespri ap alèv, paske Dye pral pran plezi l, legliz la pral plonje nan adorasyon. Hein? Èske ou pa ta renmen adore? M ap tann ou pou vin adore Senyè a. An nou pran twazyèm etap. Twazyèm etap la, si dirijan mal adore nan sèvis la, pwogram mizikal yo menm pa gen yon gwoup ki konn byen pèfòme, pèfòme oubyen pèfòme, ki pèfòmans konsa yon gwoup, oh, ok, vrèman mwa bon, ou ka konn viv ansanm avèk mwen, yon gwoup ki konn chante byen, ki konn anime byen, yon gwoup ki te fè bon repetisyon, yon gwoup ki ka repete byen, epi gwoup sa a, se li menm kounye a pral rekonfòte moun nan tout tan ki te pèdi yo. Men si pa gen yon gwoup oubyen yon koral ki konn chante byen, te fè bon repetisyon, ki gen bon pèfòmans, enben gwoup sa a, tout sa pase yo nan adorasyon an ven, pwogram mizikal pase an ven, paske pa gen yon gwoup, pa gen yon koral ki rekonfòte moun yo. Kounye a, enben, predikatè pral preche a tou, pa ban nou bèl mesaj, pa pou rekonfòte, men pou bagay yo byen fèt, fò gwoup yo byen chante. Sa gwoup pral chante a, fòk li aranje l, fòk li fè repetisyon, paske gen moun ki pral tande l. Koral pral chante a, fò l fè repetisyon byen, gen moun ki pral tande l. Dirijan an, fò l fè preparasyon e pa lapriyè. Predikatè a, fò l prepare l e pa lapriyè. Paske se legliz la ki pral adore Senyè a. Mwen kontan pou n adore. Mwen kontan pou nou konn adore. Mwen kontan pou nou renmen adore. Se zanmi w, se zanmi w nan Bondye. Mwen ta renmen adore ak legliz. M ta renmen yon non legliz pou di ann fè yon kantik nan 2 septanm. Epi pou n plonje nan adorasyon. Adorasyon! Adorasyon. E pa louwanj non. Louwanj lan, twa ka moun nan mond lan renmen bay louwanj. Pwoblèm m pral tèmine ansanm avè w, paske m p ap gen tan pou m touche anpil tèks biblik m ta dwe touche ansanm avè w sou adorasyon e louwanj. Pifò legliz nan mond lan renmen bay louwanj. Lè moun ap bay louwanj, li di m sot adore. Non, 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 non. Louwanj rete louwanj, louwanj pa adorasyon. Yo di m sot bay Bondye yon louwanj. Mwen pa, adorasyon apa. Louwanj apa, sanktifikasyon apa, pirifikasyon apa. Pa melanje tèm yo. Paske moun k ap adore a, li dwe adore Bondye an lespri, an verite. Zanmi m, mwen ta renmen legliz ou a konn adore. Moun k ap adore a, li dwe gen teni. Ki bò pou m pa adore Bondye konsa? Menm si l ap kriye, li pa an teni adorasyon, e pa afè pa l l ap fè. Mwen vle w mete w an teni dadorasyon. M vle Dye jwenn ou pou adore. M vle pou w kite Bondye jwenn kè w, panse w pou adore. Si li pa jwenn kè w, li pa jwenn panse w, ou p ap ka adore. Men avèk lespri w ki dispoze, w ap adore. Nan adorasyon, moun nan ka vin repanti. Nan adorasyon, moun ka geri. Nan adorasyon, nanm ap sove. Nan adorasyon, bwate ap mache, avèg ap wè. Nan adorasyon, ap gen pisans, ap gen pouvwa. Nan adorasyon, move lespri p ap ka rete la. Li p ap ka kanpe. Paske, menm si l te posede, l ap tonbe oubyen manifeste. Paske gen legliz la ap adore. Pisans Bondye la, pouvwa Bondye la. Zanmi m, sè frè m, ou menm ki sou YouTube, ou menm ki sou Facebook, ou menm ki gen entènèt lakay ou, m ta renmen pran ti kal tan sa paske m p ap gen tan. Men yon jou n ap tounen sou adorasyon ak louwanj, ak tout lapawòl ak Bib nan men w pou w ka poze plis kesyon e pou w ka chita pou n ka fè tretman sou adorasyon e louwanj. Se zanmi w Pastè Milfri Jean Louis, se zanmi w nan Bondye. M konnen se pa tout moun ki renmen adore, men tout moun ki renmen adorasyon, m konnen y ap santi yo beni paske yo renmen adore Senyè a. Adore e louwanj. Bondye renmen sa. Mete tout sa nan men nou, adorasyon avèk louwanj. Ke Bondye beni w. Ke Bondye avè w. Ke gras Bondye kouvri kote w ye a. Ke Bondye fè w sòti yon adoratè oubyen yon adoratris pou Senyè a demen. Konsa tou, wa kontinye adore l jiska w rive nan syèl la ansanm ak zanj yo pou al bay Bondye glwa. Pase yon bòn joune, ke Bondye beni nou.